Medam e mesye la fanmi, ou sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje, paske Koze Lakay Info se le cœur de l'actualité. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, rale ti chèz ba w, gade videyo a jiska la fen. Gang yo alèz, yo nan, y ap fè foto, yo nan videyo, y ap bay entèvyou, se gwo koze! Se te sou kiyès? Premye minis la. Dekrè a ke nou t ap pale de li la, Vlad, Wood, li pibliye yè. Li pibliye, jan ke nou te di l la. Frantz Exantus pa t, pa t, pa t, m ta renmen rele, fò m gade si l la. Frantz Exantus pa t vle kwè, paske l pa t, se egzakteman sa, wi, paske la fò l remete an kesyon de bagay, paske nèg la, fò l, fò li bagay vrè bagay. Gon bagay ou tande yo di, ou kwè bagay sa ta ka fèt vre? Men li fèt. Fils-Aimé kanpe an, kòman ou te ka di, an mèt peyi. Se li k pitit Desalin sèlman nan peyi a. Li deside l pran peyi l. Kòm se peyi pa l la, byen manman l avèk papa l te mouri kite pou li. Tout lòt moun mete nou sou kote. Misye nonmen tèt li prezidan, li nonmen tèt li minis, li nonmen tèt li premye minis. Bon, m gen enpresyon menm direktè jeneral, w ap tande Fils-Aimé ap direktè jeneral tou. E nan sa wi nou ye la. Donk dekrè sa a, se pa ti dega k ap pase la nan peyi a. Gen anpil bagay nou te anonse, nou te klè sou yo, sou sa k ap pase. Frantz, si w la w ap fè m, ban m gade, ban m gade talè. Wi, n ap eseye pral gade avèk Frantz ki te ki te gen dout. Gon dout. Non, men bon, toutafè, m dakò, m panse ke se byen. Paske antanke jounalis, gon bagay ou wè k ekri, Fò kesyone. gon jan l prezante, fò w poze tèt ou kesyon. E sa k fè ke lè mesye KPT yo te fè kisa sa yo a, kòman ba sa rele ankò, lè yo voye l ban mwen, m sezi, m di kèt, ou kwè sa, se yon bagay serye. Poutan, poutan, men ou konnen jenerasyon sa, mesye, de seri de nèg ki, ou ta ka di, ou te ka di nèg la gon pakou, gen bagay li pa ta ka fouti fè. Epi ou wè se nèg la k fè betiz sa. Ou di monchè o, sa k ap pase? Se enterè pèsonèl li, enterè pèsonèl li. Se konsa pouvwa fèt. Depi kèk tan la, se konsa pouvwa fèt. Se enterè pèsonèl li. Nèg la gade tèt pa l, li gade tèt pa l, zafè gade lòt moun, li pa bezwen konnen, ki vin fè ke de bagay medyòk ke l ap prezante ba moun, ou oblije mande kèt, men èske nèg sa t al lekòl? Gen de se, men menm nan dekrè sa tou. Donk nou klè la, mesye. Les premières décisions du premier ministre révoqué. A fò n klè sou sa, wè sa? Nou kenbe l la. E se la vérité. Fils-Aimé, c'est un premier ministre révoqué et ki okipe espas Leta a la avèk sipò, soutyen anbasad amerikèn. Se verite a sa. Jiskaske jan Rosemond Jean t ap di l yè, yo renonmen misye, misye ta nonmen kòm premye minis, oubyen m pa konnen gwoup politik, yo ba l yon akò, gon fòm, c'est un premye minis revoke au même titre de Garry Conille e lòt yo. Rosemond te rale yon bèl egzanp yè, ke m pa fin sonje, men si, ki te byen chita, jisteman, tout sa ke l t ap di ki te klè. Son premye minis revoke. E lè premyè desizyon de Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis revoke, defakto, yo montre nou aklè, wi, Vladimir Désir, Wood Semajus, kisa k pral fèt anndan peyi a. Kisa k pral pase la anndan peyi a? Yo montre nou aklè. E tout moun ki gen lespri, tout moun ki entelijan, tout moun ki gon sajès, ki ka analize, konprann byen bagay la, jan l ap dewoule la. E se prèske lè menm desizyon avèk Ariel Henry. M pa konn si w konprann. Wi, se menm ka figi a. Gade, non sèlman aprè ke dekrè malatchong sa a, ke yo pran, yo pibliye a, ki nonmen misye Prezidan, premye minis. Prezidan e premye minis. Paske se kòmsi prezidans lan vin sou. Se prezidan e premye minis k ap egzèse tout bagay yo. Egzekitif la. E w ap wè ke ministè finans. Ki se youn nan ministè ki plis enpòtan nan peyi a. E ministè sa a, hum, se yonn nan ministè ki plis konvwate tou pa lentènasyonal. E la n ap pale la de BID, n ap pale de FMI, n ap pale de Bank Mondyal, n ap pale de. Bon, gen plizyè. Son tout gwo òganizasyon amerikèn, ba etranjè yo, se de yo n ap pale la ki fon menmiz sou ministè sa. Y compris le secteur privé des affaires. Bon, se sektè prive a menm ki melanje avèk yo ki fè menmiz sa. E sa fè yon prezidan menm eli pa libre de ses mouvements pou nome yon minis finans anndan peyi a. Fò konn sa. Yon reyalite. E prezidan Jovenel Moïse te mwanye bagay sa yo toutan. Minis finans peyi a wi. Minis finans peyi a sou kontwòl moun sa yo. Gade tou souvan kote yo sòti pou wè. Menm nan Alfred Métellus. Souvan yo sòti nan FMI, nan Bank Mondyal, paske se blan an melanje avèk sektè prive tèt chaje an Ayiti a ki toujou pran kontwòl game sa a. E se toujou negosyasyon yo pa manyen pati sa a. Ni ladwann se toujou menm bagay la. E sa fè a larive don nèg tankou Erik Prince an Ayiti, kontra Black Water ki siyen di nou tout bagay. Sa fè nan kontra sa ou tande ou kon kontwòl, y ap konekte lajan nan fwontyè, nan ladwann, enben yo okipe tout, tout kote ki gen lajan gwoup moun sa yo a prezan. E se konsa dil la ap ye. Y ap fè bwàs la sou do pèp ayisyen an. Men nan ki men nan ki reyalite ke nou tonbe. E sa ki dwòl la, se ke pa gen okenn ògàn de kontwòl. Bon, tout bagay revyen avèk fizeme nèt. Pa gen okenn ògàn de kontwòl ki ta di ke men konbyen kòb y ap bay Blackwater, men konbyen kòb nèg yo. Se di yo di, men konbyen kòb, e enfòmasyon ke n al chèche. E pa di yo di non. Jodi a la, trezò, se di yo di. E kòmsi klèman, trezò peyi a pa nan men nou, non? Non, jamè. Klèman wi. Sa wi n ap pale la maten an la. Jodi. Se te fwa l te konn kache, men jodi a klèman trezò peyi a pa nan men nou. Men yo di men konbyen y ap bay Blackwater. Men pa gen anyen ki di vrèman vre nan sa y ap lonje ba li a, se sa yo te di y ap bay la yo bay vre non. Paske si se entènasyonal la ki kenbe Fils-Aimé la, yo gen dwa fè plis presyon sou li. Bon e nou kenbe w wi, ou te di w ap ba nou 50. Men kounye a la nou kenbe w ba nou 100. E fò w ba nou 100 wi, si w pa ba nou 100 n ap lage w. Peze kou. Men toujou, men toujou raple lòt yo se 50 nou w ap ban nou. Men anba tab la w ap ban nou lòt 50 ankò. Sa vin fè ke p ap janm kapab gen pwojè, p ap janm kapab gen pwojè devlopman vre. Pase kòb la p ap ka, p ap janm rantre nan kès leta. Donk se nan game sa nou ye. Ministè finans se nan gwo lo yo. E ou sonje n te fè emisyon sa isi a, nou te poze kesyon, Quels sont donc les intérêts des États-Unis d'Amérique en Haïti? Pa janm bliye emisyon sa. Se trè trè enpòtan. Les intérêts américains en Haïti. Paske tout sa yo ap fè la yo, Vini 3 bwa bato, depatman deta sòti, anbasad amerikèn sòti di grif li, y ap sipòte, yo met sanksyon sou lòt nèg yo, yo fè sesi. Yo di w se nan enterè ameriken. E m te poze kesyon, kisa enterè ameriken ye an Ayiti? Enben nou kòmanse wè enterè yo nan fizeme la. Ministè finans, Blackwater, ladwàn, fwontyè yo, enterè yo. Kolekte taks, kolekte lajan, BRH, Avèk kontra 500 milyon, 500 milyon an. Kontra 500 milyon dola. Bon, banm di nou bagay. Nan ki medya, nan ki jounalis nou tande pale de kontra 500 milyon dola sa nan peyi a? Poukisa? Sa pa di nou anyen? Medya pale bay sa non. Bon, petèt se mwen ki pa tande radyo, m pa konnen. Men m ta renmen, on moun, ki medya, ki jounal nou tande k ap pale de on kontra 500 milyon dola an Ayiti la? Men mon tweet. Mizapa de Le Nouvelliste ki te bay enfòmasyon, apre sa li fè bak, li kouri. Yo kouri dèyè l? Yo kouri dèyè l, ou konn Mike Chauvin sanksyone. Mèt Nouvelliste la sanksyone. M'en sou la non? Konbyen medya, konbyen jounalis? Y ap di w Fils-Aimé, yo pa janm pale w de kontra sa. Y ap pale w de gang, gang sesi, gang sela, men yo p ap janm pale w de kontra sa. M pa konn si w la non. Yo pa pale w. Y ap pale w de ti bagay tè a tè ki pa ki pa gen. Men se sa w fè, se gwo koze sa yo menm. Sa a pa ka fèt an silans la. Se sa l ap pwoteje wi. E pa antrepriz Etazini gen, e pa izin li gen non. E pa izin li gen la k ap bay moun travay non. Se pa antrepriz amerikèn ki gen la non. Kisa? K ap bay, k ap bay Ayisyen travay, k ap fè wout, k ap fè, k ap kreye lopital non. E se pa ti konplo. Y ap pale w de tout bagay, men sa yo pa pale w de li. Non. Menm yon tweet yo pa fè, m ap gade media. Nèg la ka vini chak jou la l di w gang, men ki rad tèl gang te mete. E men ki men ki sandal. Gang nan vin tankou yon distraksyon. Men ki sandal tèl gang te mete. Kesyon gang nan, kesyon ensekirite anpil fwa nèg yo pran. Gwo dega sa yo, tanpèt sa yo, sa plis yon distraksyon. Se avni moun yo wi. Ouragan sa yo ap pase sou peyi a. Tout moun fè silans. Nou pa nou pa konprann? Petèt yo pa konnen l. Men les intérêts, enben se de sa wi n ap pale la. Ou wè a la manière d'Ariel Henry. Misye men nonmen tèt li yonn nan minis yo. Wi. E kiyès ki l pran? Le directeur de FAES. Ariel Henry se direktè FAES, ou pa sonje? Ou pa sonje Voltaire? Menm pakou la. E menm pakou la. Ariel Henry te pran Voltaire ki te nan tèt FAES pou l te mete nan enteryè. E sa n ap di ke. An pasman de lis ki te. Yo pa janm swiv listwa. Menm penpenp lan. Yo pa janm swiv listwa. Pou yo gade, men kòman sa te pase, men kòman l pral fini. Yo pran menm wout la. Menm bagay yo. Kòmsi. Menm erè. Ou gen enpresyon moun nan, kòmsi moun nan avèg. Yo pa konprann anyen nan anyen. E nan sa wi nou ye la. Jodi a, nou gen Blackwater ki gen anviwon yon lane la. Wi. Paske se te fevriye, bon yo sanse gen yon ane, mas. Yo gen 1 an la. Sa Blackwater reyalize. Men mon wout yo pa debloke. Sa, banm bilan Blackwater nan peyi a. Men mon chèf gang pa enkyete nou, yo pa enkyete nou. Men Fils-Aimé ki mennen l la. Men mon chèf gang pa enkyete. Yo pa enkyete, yo pa enkyete anyen non. Men tou n ap tonbe. Pasi e pa la. Quel est donc le bilan? Se kwa an fèt rezilta a? Yo touche kòb la wi. Yo pa fè kòb la? Yo touche kòb la. Konbyen de milyon dola la k ap sòti nan kès leta a? Wi. Pou de nèg tankou nèg moun sa yo. Ki sa k fèt? Mèsenè sa yo pou ki sa? Ki sa k fèt? Rezilta a pou kiyès li bon? Pou pèp la oubyen pou Fils-Aimé? Konbyen wout? Konbyen zòn? Mwen tout moun ap yo yo ouvri men depi kilè Babekyou te bay menm bandi yo pat di yo kite Dèlma 32 kafou a yo e pa batay non nèg te batay yo pran kafou a yo pran solino yo pran Dèlma 30 se gang lan menm ki rive yon kote gang yo di bon yo kite zòn sa yo mizapa de sè zòn delibere pa le gang konbyen lòt zòn. Ou tande ki rekipere. M pa konn si nou la. Men son bagay ki Men men Èske nou konprann nan ki game, nan ki deblozay peyi a ye la? Ki pa vin jwenn nou, men pa gen anyen serye ki fèt non. Non pa gen anyen non. Nouvèl jis pa vin jwenn nou, men pa gen anyen. Se menm bagay yo. Pwovens yo toujou menm jan. Donk nou konprann byen sa k ap dewoule a la. E pou tout moun, nou dwe sonje ke Alix Didier Fils-Aimé, nan 22 mwa CPT a, misye gen 15 mwa ladan l. Pou tout jounalis ki an tchoutchout, tout jounalis ki fin fou, tout jounalis, kòm se machann mikwo nou ye, nou fin awoyo, n ap selebre viv Fils-Aimé, m ap raple nou, nan 22 mwa CPT a, Alix Didier Fils-Aimé fè 15 mwa ladan l. Nan 2 mwa fou saj Vlad. Si te gon bagay ki tap fèt, li tap fèt deja. Kounye a, mwen m ta renmen yon nèg ki pral etone, ki pral di w, enben, misye ne de nouvo. Se yon lòt Alix. Si misye ne de nouvo, fò nou konnen. Non men, lè w gade, lè w gade. Yo vle vann nou kon se yon nèg ki apèn vini. Nou tchoul twòp. Seremoni de kloti la. Bon, on di pasasyon. Seremoni de kloti la. E kòm si n ta ka di w se yon envestiti li ye pou. Pou Alix. Ou pa tout, epi ou pa tout kòmantè yo. Yo di w se yon nèg ki apèn vini, se yon nèg ki vini, pa t janm, li pa t janm te la. Mesye, nou awoyo, nou tchoul, nou tchoul twòp. E pèp la konprann nou. Ankò yon fwa n ap raple w nan 22 mwa CPT a, Alix Didier Fils-Aimé gen 15 mwa ladan l. Li, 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 li benefisye. Ou pa ka pale de echèk CPT pou w pa pale de Fils-Aimé li menm. Li kontribye ni nan aktif, Se motè bagay la. Li, li, li gen ni aktif, ni pasif CPT a sou do l. Li klè. CPT a echwe, Alix echwe. Pa gen wout ki debloke, bon, se sekretè deta menm gouvènman sa ki te di ke e 7 fevriye ap gon ak, ap gen omwen 2 aks, se pa 3 non, ap gen 2 aks kanmenm k ap libere. Ayayay. Men, men jodi a la nou nenpòt 10, pa gen anyen serye, pa gon wout ki debloke. E se menm gouvènman sa, se sou premye minis Alix Didier Fils-Aimé wi. Se li menm ankò wi. Fò n raple, se sou Fils-Aimé, moun Mibalè kouri kite Mibalè. Moun Kenskò. Kilè n bliye lè moun Mibalè ta pral kite? Yo rele anmwe, yo mande 2 cha. Wi. Yo mande 2 cha. Konbyen cha polis la genyen la? Konbyen cha gouvènman genyen? Yo mande 2 cha mwen m sonje kri moun Mibalè. Men se te sou Fils-Aimé wi. E Kenskòf, si èske nan te okouran? Jiskaske moun Mibalè kouri pite kouri, gang anvayi Mibalè, jiskaske gang yo vin tèlman alèz, gang yo fè kòtèj y al Mibalè. Gang yo fè yon kòtèj. Lanmò 100 jou mennen kòtèj li. Jeff Gaulois. Jeff kòman, Jeff Gaulois li mennen kòtèj li. L al Mibalè yo penpennen yo fè gwo fèt, gwo selebrasyon. Se te sou Fils-Aimé wi. Sodo! Moun Sodo kriye o lanmwe m sonje Wadley nou gen oditè se zanmi fidèl Micro Vérité. Li fè pati de fanmi Micro Vérité a. Wadley nou salye w. Nèg Sodo. Yo kriye, yo rele anmwe, nou di mezanmi, fon bagay, nou pa ka pèdi Mibalè epi nou pèdi Sodo ankò. Se te sou kiyès? Sou premye minis la, Sou Fils-Aimé. Moun Sodo kouri kite yo anbaraje jiskaske anpil nan yo m ale Plato Santral dènyèman, m jwenn yon pakèt moun Sodo ki gon kanmenm majorite moun yo se moun Sodo. Kan sa a, se yon ma dlo, marengwen, ma labou, santi. Se moun Sodo ki erije nan zòn sa a. Yo kite lakay yo, kote yo t ap byen dòmi. Men kisa nou vin wè aprè? Gang yo debake Sodo, Babekyou an pèsòn al Sodo, e kòman lòt la rele nèg Tibwa, Tibwa, Tibwa. Krisla debake an pèsòn al Sodo. Nan fèt Sodo, kiyès ou te wè ki t ap fete? Gang yo alèz, yo nan, y ap fè foto, yo nan videyo, y ap bay entèvyou, se gwo koze! Se te sou kiyès? Premye minis la. Ankò Kenskòf. Kenskòf tonbe! Bon sa pi grav! La l di l konnen menm. La di l konnen. Misye di l te konnen, li te konnen, li okouran ke Kenskòf ta pral atake. Sa vle di dè santèn de moun ta pral mouri asasinen. Li konn bagay sa. Li te konn sa. Kòm otorite wi, e pa kòm yon senp sitwayen non. Le premye minis wi. Kòm otorite wi. Li te konn sa wi. Serye. Li te konn sa wi. Li te konnen wi. Li avwe sa menm. Li avwe sa wi. Non li di l pa li di l ak bouch li. Li di l te konnen. Enben se menm Fils-Aimé sa k la wi. Il n'est pas né de nouveau. Se menm Fils-Aimé sa. Jodi a sa jounalis vle fè n konprann la. Sa nèg a mikwo, tchoul souflantchou vle fè n konprann la. Sa ou vle fè n konprann la. Sa ou vle fè n sezi la. Kenskòf tonbe. Kenskòf atake. Dèlma 30 te sou li. Moun kouri. Dèlma 30. Dèlma 19. Tout zòn sa yo tonbe, te tonbe, gang fè e defè. Moun asasinen, moun mouri. Polisye tonbe tou, menm nèg militè tonbe, se te sou kiyès? Premye minis. Wi. Pako! Tujo! Tout zòn sa yo, se te sou kiyès yo tonbe? Sou PM nan. N ap pale la don lòt premye minis. N ap pale la don lòt Fils-Aimé mesye. Non l né de nouveau. Non n ap pale don lòt Fils-Aimé la. Yon lòt Fils-Aimé. Donk nan peyi ap depafini, plizyè masak nou pa ka konte, òganize nan peyi a. Plizyè enstitisyon fèmen nèt nan peyi a. Dega pasi e pala, se te sou Fils-Aimé sa wi, kòm premye minis. Chèf CSP. Wi, CSPN. Chèf CSPN. E Fils-Aimé sa wi. Men konba ap brase. Antretan, antretan, lè w gade lòt bò, ou gade bò sa, men antretan, gon kontra Blackwater. Antretan, gon kontra 34 an. Antretan, gen 11 milyon pou Kontra Evergreen e sa? Pou konpayi avyon an. Kòman yo rele? Sunrise. Sunrise gon 11 milyon. Antretan, kòb ap dekese pasi e pala. Anpre chak fen dane la, lajan ap dekese. Bwas, lanbadè, kòb nan kan, manje pou kan. Mezanmi! Donk pa kite moun fè nou gaga gougou. Pa kite moun twonpe vijilans nou. Moun yo la, se te menm Fils-Aimé sa a. Aprè 15 mwa, jodi a, Ameriken tèlman yo twouve misye t ap byen travay, enben yo fè kò dèyè l, yo dechennen paske Fils-Aimé a t ap byen, byen travay. Byen frape. Fils-Aimé a t ap byen frape. Men lòbèy la. Men mande. Men bagay la. Kòmandan Samuel. Mwen kòmandan kòmanse plenyen. Non. Sa k pase kòmandan an? Mwen kòmandan kòmanse plenyen. Kòmandan Samuel. Kòmsi l pa t janm konn se Samuel Joisil. Bon, gen anpil moun ki. Pa t janm konn se konsa sa t ap fini. Gen lè pral konsa. Pa kòmsi lè nèg yo la, pral dakò tout kout pit zam sa yo atè a la pa. Non monchè. Moïse Sisto di w se konsa toujou sa fini. Kòmandan Samuel. E konsa toujou sa fini. Leta! Nou pa gen lontan n pa tande w di leta. Kòmandan Samuel. Kòmandan an pale. Misye di yo mande l, kòman? Depoze zam. Depoze zam. Tcha, tcha, m ta renmen tande vwa avan n pale sou bagay sa a. Kòmandan Samuel. M kwè e sèlman avè l sèlman yo adrese. Yo di l depoze zam. Ou kwè n pa ta jwenn vwa a? E, ban m tcheke. Ann ale, ann ale, ann ale. Talè. Pou yo bagay sa enposib. Bon gon pakèt bandi ki gen zam nan men yo, nèg yo pa fè yon jan pou yo netralize yo, pou arete yo, e pou fè dezarmeman. Koulè se moun k ap goumen, zòn k ap fè rezistans, polisye k ap goumen, militè k ap goumen, w ap mande yo pou remèt materyèl ki nan men yo. Sa sa vle di mesye? Sa sa vle di? Si n gen yon plan pou n kraze tout zòn yo, pou n fè moun konnen. M pa konprann bagay sa k ap fèt la la menm non mesye dam. Maten n sibi yon atak, nou jwenn nèg rive nan zòn nou. Men kounye a nou tande pou nèg yo ap mande pou nou remèt tout bagay ki nan men nou. Sa sa vle di mesye? Mesye dam kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Maten nou ka konstate yon endividi nou kenbe ki fè pati de baz UVD, baz Izo. Aktyèlman la nou remèt li nan men lapolis. Nou mande tout zòn yo kanpe, tout blòk. Kèk moun ki debisi. Mezanmi veye veye. Y ap mache pran zam kote ki gen brigad yo. Si depi se kote ki gen brigad yo mande pou nèg sa yo remèt zam yo. Jan m toujou di l e n ap redi l menm jan. Nou pa gen pwoblèm a leta. Nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Nou pa gen pwoblèm avèk lajistis. Men sa kesyon pou y ap mache pran zam kote ki gen brigad yo. Si ke n ap pran zam yo, fò nou gen yon lòt bagay nou ka fè pou mesye yo. Pase maten an la nou sibi yon atak, nou tande y ap mande zam pou brigadye yo remèt zam yo. Mesye, reflechi a sa n ap fè a. Reflechi a sa n ap fè a. Avanse toujou nan menm kad enfòmasyon, sitiyasyon ap domine aktyalite a, ebyen pandan ke popilasyon an ap soufri ak ensekirite, chomaj ak grangou, ebyen yon sous ki familye ak depans gouvènman an fè konnen yo bay Miami Herald ke chak manm konsèy t ap koute leta omwens ebyen 56 340 dola ameriken chak mwa, yon montan ki gen ladann salè, avantaj, lojman ak lòt ebyen konpansasyon, men ki pa menm konte salè konsiltan yo. Ebyen daprè enfòmasyon yo, kèk manm te gen jiska 20 konsiltan nan biwo pa yo, ebyen sa ki fè depans yo monte pi wo toujou. Ebyen kritik yo estime chak ebyen chay finanse e sa li menm li ka eksplike poukisa gen moun ki pa prese lage pouvwa. Ebyen paske pozisyon an li menm li tounen yon gwo sous benefis pèsonèl. Ebyen pandan ke peyi a li menm li ap plonje ebyen pi fon nan kriz ekonomik ak sekirite. Sitiyasyon sa ki relanse deba sou transparans, jesyon lajan piblik ak responsablite dirijan yo. Ay di ke ebyen Leonel Salomon Jimmy ebyen nou sot genyen 9 manm nan KPT a, yo chak yo koute leta ayisyen 56 340 dola, san konte yo chak yo genyen 20 konsiltan Salomon Jimmy. E sou menm Salomon, sou menm, sou menm skandal sa Salomon, yon prezidan Ozetazini, daprè rechèch ke nou fè, se anviwon 3, 33 mil dola l touche le mwa. Alòske an Ayiti, yon peyi ki prèske an agoni ekonomik, yon peyi ki prèske fin kraze, ki gen plis pwoblèm sosyo de baz, pou yon malfra ki rele tèt li konseye prezidansyèl, l ap touche plis pase 50 mil dola ameriken, san konte lòt avantaj. Alòske, valpa sa yo, yo kite KPT a, ou pa jwenn okenn okenn manm nan popilasyon k poze yo kesyon. Menm dakò wi, jij, lajistis te ka pa mare yo, men m pa wè kòman ke Bwa Kale ap bay pou ke Smith Augustin antre lakay li alèz, e Gérard Gilles antre lakay li alèz, tout lòt manm KPT yo antre lakay yo alèz, jiska prezan pa gen anyen ki di. Donk mwen panse ke si lajistis li fayi a misyon l, ke popilasyon an, yo kapab mete kanpe yon jistis popilè, lè moun nan fin vòlè lajan leta, paske menm jan lè yo pran yon sòlda ti lapli Izo, yo ba l bwa kale, m ap gade sa k ap pase nan depatman Sant lan la, 3 bandi ke yo popilasyon an pran kòman yo dekapite yo, men kounye a, kòman Smith Augustin fè sou moun, kòman lòt manm KPT yo fè sou moun, nou poko ba yo sa yo merite. Donk, fòk, il faut que des exemples soient tracés pou ke Ayiti, zafè kòripsyon pou n kapab soti ladan. Mwen, se konsa m konprann li, Salomon. E Leonel, se grav wi, sa n ap tande la Pradès. E 56 mil dola ameriken, chak manm CPT, chak manm CPT wi, chak mwa, chak grenn manm vini 56 mil dola ameriken. Sa vle di sa pa deranje nèg yo, sa pa nwi nèg yo, enben kòmsi kòb leta ap gagote, e nòmalman prèske 500 mil dola ameriken e chak mwa ap sòti nan kès leta, e san oubliye Pradel, pandan yo, pandan Miami Herald mansyone e chif sa, yo pa menm mansyone kòmsi nèg ki gen 20 manm, 20, an palan de 20 konsiltan nan kabinè, Jimmy. Sa vle di, nèg la, e nèg la vini, l ap depanse lajan sa yo, epi l pran 20 moun li met nan kabinè l. Mande sa nèg la ap regle anyen. Mande pou, lè w pran konsiltan, Jimmy, sa e lè w ap travay wi, ou pran yon nèg ki konsiltan nan edikasyon, ou pran yon nèg ki konsiltan nan kesyon spò, nan kesyon, sa e lè yon nèg ki gen pwojè devlopman pou yon peyi. Bon, ou pa p regle anyen, ou pran 20 konsiltan, ou mete nan kabinè w, bon, si chak nèg sa met 20 konsiltan, w ap gade 9 fwa 20, sa bay 180. 180 sa vle di, e konsiltan an, epi si kòb yo peye yo se 15 mil dola, 20 mil dola, aprè 1000 dola ameriken. Kounye a, imajine w byen pou wè, gade kantite kòb Leta ap gagote. E nòmalman, nou ekip bann nèg yo Ayiti peyi anyen. Mwen m panse ke lè w renmen Ayiti nan lis koripsyon, yo gen rezon yo. Mwen m panse, la, monchè, nou pa gen pou n plenyen sèlman, fò m panse e fò popilasyon an li menm li aji nòmalman e Bwadè. Wi, pandan ke n ap pale w la, ebyen, ann fè yon kout pye tou, ebyen, e nou konnen sou dosye Ilaria Salomon, ebyen, m panse ke gen anpil, ebyen, moun ki yo menm ki toujou ap genyen de kritik yo fè fas ansanm avèk la fanmi Clinton ki fè anpil dega, e Salomon, e nan peyi Dayiti. Efektivman vre Pradel, nou kapab pale genyen Donald Trump bò kote pa l, ebyen ki reyaji pa rapò avèk Hillary Clinton ke li akize ki te nan kesyon trafik moun anndan peyi a selon Daily Caller. E selon jounal Daily Caller, Donald Trump ki akize la fanmi n ap pale Clinton an. Nan yon diskou resan Prezidan Donald Trump fè konnen Tout moun konnen kwayans Hillary Clinton sou li. E n ap pale e sou li, li pran yon vil pou l leve yon timoun. Epi li fè kòmantè sa sou sitiyasyon ann Ayiti kote Hillary te entèvni a jan li te enplike nan trafik moun nan kèk ka. E Trump menm te rele sa fake news nan parapò nan kanpay li ke Hillary Clinton te bay anpil fake news nan kanpay li. Nou wè Donald Trump bò kote pa l, ebyen menm kote a tou nan pwen sa, li di li konn kouvri ak kache aktivite sa yo pandan kanpay li. Sa yo te make kòmansman yon kanpay de difamasyon n ap pale kont li paske medya ak opozan li yo, yo te konprann li, li pa t sou e bò l e li t ap demaske tout sa. Selon Daily Caller, sous Daily Caller, nòmalman kote yo ta pale Donald Trump li menm bò kote pa l, li ta kritike Hillary Clinton pou trafik moun ann Ayiti ak wòl fake news nan kanpay li, Leonel. E bon, m panse ke Hillary Clinton, ki li menm, daprè Donald Trump, ke nou te konnen sa deja, ki fè anpil krim, swa trafik imen, paske gon bagay ke moun yo pa pale, yo souvan pale trafik ògàn, men yo pa pale trafik imen. Donk mwen panse ke non sèlman krim Hillary Clinton li menm li komèt kont pèp ayisyen an daprè Donald Trump, men se pa nenpòt moun ki di l, se le prezidan dèzetazini ki di l. Donk mwen panse ke Donald Trump li menm bò kote pa l, li gen evidans yo, wi li ta ka bay Ayiti yon kout men tou wi, fè yon fason ebyen tradui Hillary Clinton lajistis pou yo peye pèp ayisyen an krim ke yo fè kont pèp sa, paske jodi a la lè w pale de dosye kòripsyon, kòripsyon an li fèt a ba echèl, a mi echèl e a ho echèl. Men bò kote Hillary Clinton menm se prèske a nan ho echèl la, kote ke yo vòlè dè milya, dè milya, dè milya, non sèlman krim, krim de san, krim, krim finansyè. Donk mwen panse ke la se yon pwosè, se yon pwosè jidisyè ki ta sipoze kòmanse pou ke, eben, bò kote Loni, pou fanmi Clinton ta dedomaje pèp ayisyen an de krim ke yo komèt, paske se prezidan yo ankò ki di l, se pa mwen menm avè w Pradel ki di l, mwen panse la, fò ta sipoze gen yon pwosè ki ta sipoze antame kont fanmi Clinton, e poukwa pa. Mesye, ban m yon segonn. Pandansetan, pandansetan, n ap raple w ke lè Clinton tout dega yo fè ann Ayiti. E jodi a la, se si e sèten, nou wè ke li difisil akoz ke lè nou retounen nan menm dosye koripsyon, e mesye sa ou tande te gen yon kòb ki te debloke ann Ayiti, nèg yo te pran e nan kesyon kòb tranbleman de tè. Jiska mentnan, pa janm gen moun ki konnen kisa yo fè avèk kòb sa. Pandansetan, nou gen moun ki viktim, nou gen anpil moun e malerezman ki anba tant ankò akoz de lè Clinton e malere se pa senpleman an Ayiti non se tout kote yo pase ebyen satan sa yo ap fè dega epi malerezman kiyès yo pran ki pou travay avèk yo, yo pran ti ayisyen ankò yo pran ayisyen ki pou sèvi koz yo, yo pran ayisyen ki pou kraze peyi a avèk yo men brèf jan nou di l N ap raple w, pandan ke n ap pale de revolisyon agrikòl, byen ke nou kontan ke pastè Moïse jwenn liberasyon l, men gade sa k pase Latibonit. Gade dega nèg yo fè avèk diri Latibonit. Lè Clinton spesyalman, medam mesye. Lè Clinton, diri Latibonit, tout dega nèg yo fè. Se yon fason pou nou di w ke jodi a la, n ap rive nan yon moman, medam mesye, menm lè w foure tèt ou nan yon twou, w ap pran pòz ke tout va byen, tout bagay ap byen mache, se manti n ap bay tèt nou, n ap rive yon kote n ap oblije leve. Menm lè n ap kite l pou yon lòt jenerasyon, nou ap oblije leve paske nan sa Ayiti ye la, ou oblije fè yon bagay pou n sòti peyi a nan sa. Nou pa ka kontinye avèk yon peyi kote ke se yon pakèt movè dirijan, yon pakèt nèg k ap vann peyi a pou viza, yon pakèt nèg ki pa wè Ayiti. Mezanmi, bagay la dwe fèt otreman, keseswa seri de moun k ap eseye pran de desizyon pou peyi a, seri de moun ki n ap mete la. Wi, Pradel. Di li, ebyen, o nivo de Latibonit, ebyen, mesye yo sanse kraze depatman an, ebyen, yo ba nou 2 gwoup gang, gang Kokorat avèk Savyen, e ki yo menm ki sanse ap kraze depatman Latibonit. N ap avanse toujou, ebyen, e nan lòt enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen, n ap di w ke genyen, ebyen, selon tout enfòmasyon, ebyen, gagè ki te genyen o nivo de Matisan 2 a, ebyen, se pou yon chèf gang li ye, ebyen, te gen yon gang, ebyen, ki te vin bat kòk, ebyen, te gen anpil gang nan espas la, e te gen moun, ebyen, ki pa konn kenbe zam tou ki te la, ebyen, n ap di w ke yo te arive lage 2 dwòn afile, ebyen, tout moun jwenn, ebyen, ayè o nivo de, ebyen, e la, e polis ki li menm ki sanse ap travay yo la. Genyen tou pou lapolis nasyonal Dayiti, ebyen, anpil moun yo di ke, ebyen, e parezon, ebyen, e poukisa l kanpe operasyon yo, ebyen, sou Kwadèboukè, ebyen, Lanmò 100 jou ki refouye twou yo pi rèd, ebyen, chèf teworis la, li plase on nouvo chèf gang nan Kafou Marasa, ebyen, e popilasyon an di mesye lapolis yo sispann fè grimas, mòde lage sa yo kreye plis ensekirite, ebyen, e sa ke anpil moun yo menm yo di. Ebyen, pandan ke n ap pale w la, nou konnen ke gen Kafou Ayewopò, aktivite yo rekòmanse pran la, gen anpil ti machann ki yo menm ki kontan, yo mande avèk lapolis, ebyen, jan ke direktè depatmantal Wès 1 an, Jacques Ader, li menm li te arive, ebyen, debake nan zòn nan, kote ke se anpil kè kontan, ebyen, ki te genyen bò kote popilasyon Jimmy. Ann al fè moun yo gade kòman lavi kòmanse reprann o nivo de Kafou.